pwoblèm. Madanm mwen sanble pa fidèl avè m menm menm menm. Pou jan m remake a, chak apremidi m soti. Ou wè jodi a la, fò m gen pwoblèm a sitiyasyon an. Baby. Chérie. Ah chouchou, m ap vini wi chéri. Ou prale la? M ap vini chéri, m pral di yon bagay pi ba chouchou. Chak jou w ap soti, w ap vini, w ap vini, chak apremidi la, mwen m pa dakò, mwen m pa dakò. E pa jalou m ap fè non. Ah chéri, pa enkyete w chéri, ou wè m bon chouchou, di m nan wè m bon. M pa fè jalou, m pa fè jalou. Ah chéri, m pa di w ap fè jalou non chéri. Ah ok, ok. Apa m ap vini kounya w bebe. M ap vini kounya. Pa rete non. Non chouchou, m p ap rete non chéri. M ap vini bebe. Pa enkyete w non chéri. Non, non, m p ap fè jalou. Prepare manje a chyen a pou bebe. Ah ok, m pral manje la. Ok, m ap vini chéri. Bon, mèt ale. Sou tab la manje a? Wi chéri. Ok. Dakò bebe. Ok. Rele Mayko. Pou kote grapyay sa telefòn ap sone yo pa pran. Yo, kibò w ye la frè m? Wè la, m ap pran 2 minit pou rive sou mwen. 2 minit la twòp, wè. Ou pa lwen, 1 minit rive sou mwen, rapid vit, m ap tann ou, ok. Sèl pou m bay lajan ansanm avè w. W ap konnen e pa gason. Yo, Marvens, nèg. Yo, man, bagay la konn. Monchè, ou nèg pa m lontan. Lontan. Nou gon ti misyon, m ap wè bò jere la pou mwen. Pale cho, pale cho, konnen mwen pa may pou sa. Ah bon. Madanm mwen fèk soti la. Men sanble madanm mwen ap twonpe m. Ou konn sa w fè pou mwen? Ou pral veye madanm mwen paske li fèk desann la, rad mwen li mete a. M gon dout, m gon dout. Sa w konn w ap fè pou mwen? On sèl bagay, pa vin di m de bouch. Ou pral ba w telefòn, fè foto manzè vin avè l. Ok? Se prèv m bezwen. Pa gen chalè, fè sa cho. Ok. Wè la, ou mete l sou pye kamera. Pa gen cho mwen, bon m konnen bèl sa. Pa kite kle a monte sou li non frè m. Ah ok. An gen kòd sou li? Wi gen kòd sou li. Ya pa gen cho. Pa gen cho, pa, ou fin pale bòdè. W ap gen bagay nan men w. Anpil. Ok. Oh cheri, m panse w pa t ap vin ansanm yè. Pa bon chouchou, sa va fèt cheri. Banm di w, ou se yon kote konsa pou ye la. Ah cheri, ou konnen cheri. Cheri. Ah wi wi. Kyèt menm, ti moun konbyen an bebe? Ah ou konnen cheri. Waw cheri, konnen m te santi w vrèman manke m anpil. Ah cheri ou konnen, se pa ti. Bebe, ban m di w, konbyen jou pran, di m konbyen mwa, konbyen jou pran bebe pou mèt, pou bay ti pen sa, bebe. Ou te byen konnen ou t ap fè rankont avè m jodi a. Sa cheri konnen, depi m bay fwa ansanm avè w, cheri. Kèt menm, bebe. Waw, cheri, ou vrèman bèl anpil ou menm. Sèl ou menm non, cheri. Kèt menm. Di m nan ki aparèy ou pase, bebe, pou jwenn preparasyon sa. Se tankou m wè detanzantan w ap vin pi bèl, menm. Cheri, ou konnen m ap nan rankont avè w, fò m mete mi fason. Ya, sa fò anpil, wi, bebe. Kèt. Oh, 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 bebe. Waw, cheri. Kèt. Cheri, pou mwen menm jan w fè tèt ou anpil. Pou mwen menm ti kout men jan w anpil. Kèt, m santi m gen pwoblèm anpil, wi, menm. Kèk fwa m rete m anvi w, m santi w manke m anpil. Lè m anvi w, m anvi w ti koze ansanm avè w. Kèk fwa gen ti pwoblèm. Kèk moman m oblije nou anpil, k ap yon pakèt pwoblèm. Ah, cheri, konnen. Moun yo pa vle moun sòti. Yo pa vle moun sòti, cheri. E ti granmoun sa bebe, sa ki gen nan kò li la pa posib. Li genlè panse fwa e de moun ki renmen. Li genlè panse li ka met pwoblèm ladan, li ka met divizyon ladan. Li pa ka mete ladan, cheri. Kan m ap vin jwenn ou, l p ap konnen. Kèt menn. Waw, cheri, ou konnen ou fè zigzag wi menn. Pa eseye wi, ou menm pantalon ou kòmanse fè twò piti pou mwen wi. Kèt menn, baby, kisa cheri. Konnen cheri, ou konnen nou p ap ka rete m twòp non cheri. Ou ale bebe. Oh bebe, on ti moman ou pa la ou genlè p ap ka rete. Ah cheri, ou konnen ou pa ka rete twòp nan lari cheri. Ou konnen granmoun yo kòman yo ye bebe. Èske ou konprann? Reziye m dayè. Ti tan sa m pa t janm panse m t ap jwenn li. Pa gen pwoblèm. Bye bye chouchou. Bye bye. Dakò baby. Oh, m panse mwen k chita pou m wè fwaye mwen menm ansanm avè Menaj la vin pati menn fwaye sa vin nou tout ansanm nou sèl kote nap leve dòmi menn kèt menn pa konn pa di fanm nan genlè apa lap fè tout Bebe a gen fanm sou li chak bèl tach li. Se dat m voye misye, m wè misye poko la. Sak pase? Mwen fò espere la, mwen se cho la. Mwen se pa ka di se pa nou randevou la ale menm. Map konbyen moun se pa yon kòman ou di sa ankò menm. Machann nan ou tap pran pou kaka. Yo, sa tonbe men. Kèk cho men pa leve. Men yo, bon m te di m tap jere w monchè. Sa vle di yon nèg manzè tap jwenn. Yon nèg manzè tap jwenn. Kote manzè ye la? Manzè ap vini la dèyè la. Ou mèt poze w. Poze son w. Pa pran bèl jwèt menn poze son w. Mèt poze son w. Pa monte kòlè. Kite manzè vini pou wè jan w ap jwe. Bon ou konnen m gen prèv mwen. Ou konnen mwen m pap blo bòlò. Ban m prèv, ban m prèv, ban m prèv. Monchè, gade la sou telefòn ou. Gade la sou telefòn mwen. Sa w wè de la? Yo! Piga se kèk konplo sot fè anba. Bon, èske ou pa wè tou viv? Pa gen okenn ki bagay ki travay la bòlò. Gade bòlò, tou viv pa gen kenn ti bagay la de bòlò. Men m pa ka wè vizaj a patnè a. Manzè dèyè sou sa ye. Shit! Yo! Ou di manzè ap fini pi ba la. Manzè ap fini la. Kisa w ap fè la? Ou lage? Yo, m lage m pa ka kanpe ankò. Ou di nenpòt bagay ou mèt rele. Ou konnen m la pou ou. Ou konn sa w ap fè? Chache yon kote la kache w pou mwen rive la. Pa cho bòdè, ok. M ap fè sa men m pa t pou fè pran twòp tan. Mèsi anpil papa. Bebe a pa wè kote m soti, m siye bwa, yo ap sant bwa. Oh bebe. Cheri, sa w gen bebe? Kisa w gen bebe? M pa renmen sa non cheri, sa w gen? Ou pa t manje manje a cheri? Cheri, kote m te di w m prale? E m pa di w m al dèyè devan bebe? Wi bebe. Sa w gen cheri? Di m non chouchou. Ou pa t manje manje a cheri? Wi, m te manje. Ou pa bwè ji a pa? M pa t kanpe la m ap pale. M bwè, m bwè m manje, m alèz. Cheri, ann ale, n al fè ti bagay cheri. Jezi! Ou ka desann nèt. Ey, sa m sot wè la, kounye a w di m an fè, cheri. Kisa l ye la, bebe? Ah, wi, wi, pa di m bebe. Gade gwo granmoun kwè m te ka fè la. Ah, papi cheri, vini bebe. Wi, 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 m kite pi bon lontan, cheri, m pa di m bebe. Ah, papi, vini cheri. Ok, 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 nou mèt kanpe, kanpe la, n ap pale. Cheri, ki kote m te di w m t ale, bebe? Ou pa m te di w m t ale dèyè chouchou. Ah, cheri, m pa jwenn li, cheri. Èske m sanble yon moun ki t al yon kote, bebe? Non, non, non. Ah, byen, cheri, non, cheri, non, non, Men, ann ale, m ap di w yon bagay. Tout tan m tande granmoun yo ap di, jou fèy bwa a tonbe nan dlo a, e pa jou a e nwaye. Sa sa vle di, cheri? Jan m te renmen w, bebe. Cheri, m toujou renmen w, m pa janm pa renmen w. Sèlman, m di w konsa, granmoun yo konn di, jou wè fèy bwa a tonbe nan dlo a, e pa jou sa e nwaye. Bebe, an nou va tout sa, ok, cheri? Dakò, cheri. Pa gen pwoblèm, chouchou. Dakò, bebe. Se ou m pa, cheri, e pa jalou non, m jis renmen w, m pa. Cheri, kisa m wè la? Di m non, kisa m wè la? Freo, ah cheri, sa k gen freo, kisa k gen? M pa di w kote m t ap vini freo. Tonnè boule m poko konprann. Frè m li ye, monchè frè m li ye. Sa k gen freo? Sista. Ah freo. Sista. Bon, sista, di m non kisa se pa Ah sa e mennaj mwen wi freo. Cheri, ou ta fè m fè konnen se sa ki mennaj la. Ah cheri, ah ben freo. Bon, sa k gen la menm? Nèg la, se Esther. Ok. Kòman fanmi nan ye menm? Ah, bon konnen, tout moun yo trè byen. Tout la nou poze, ou konnen. Men, e pou la premyè fwa m rekonèt ou nan fanmi nan? Bon, ou konnen m pa t isi an, m pa t isi an, mwen menm se kouzin manmzèl, ou konnen kòman bagay yo ye. Ah, sa se nouvo frè te vin 2022 an? Cheri, ou konnen. Ah, cheri, èske ou konn tout fanmi m, cheri? Non, m mande si te nouvo 2022 a. Marvens. Egare egare konsa, m montre w yon foto. Menm bagay la, menm misye kanpe devan l la, ou pa ka wè si se misye kanpe devan l la. Hein, e ou pa ka wè si se misye kanpe devan l la. Ki misye sa w ap di misye a? Ou gen sèvèl pou l monchè, ou gen sèvèl pou l monchè. Ki misye sa w ap di misye a? Ki misye? Manzè poze w, m pa pale avè w. Kisa misye ap di konsa? Se pa frè w m ye cheri, e pa frè w m ye. Yeah, e frè manmzèl m ye menm. E frè m wi. E sè m wi manmzèl ye menm. Kisa? Ou raz anpil wi menn, m ale tande brother. M pran nan freo 2022. Jesus! Jesus is Lord! Non, sista. M ap pran ankò. Ok, rete ak mennaj ou tande. What?